Tande non. Moun yo apèn sòti la wi brother. Degaje. Ok, pa gen pwoblèm, m dakò. Ka gen kontwòl moun yo. Ya, ok. M ap jere sa kounya. M voye Vigo al jere sa pou mwen kounya. Dakò. Men misye pa leve. Li konnen m ap te gade m ap sòti. Kisa w bezwen la mami? Leve pou nou sòti, leve pou nou fè travay la, pou nou sòti. Mami, m pap sòti jodi a, mami, m pa santi m ka sòti jodi a. Kòman w fè w pap sòti jodi a? Lè pou sòti pou kò w, ou leve, ou leve w met rad sou ou sòti, men depi m di w sòti, ou pa vle sòti. Sa k fè sa? M pa t anvi sòti, mami. Lè w sòti pou kò w, ou pi byen sòti ke lè w sòti ansanm avè m. M pa di sa, mami. Leve ann ale. Ok. Si banm chèz mesye. Ap pase, ap pase, ap pase. Ap pase. Bon, an palan de mennaj mwen avèk li la, ou konnen lage m pa gen tan twò fè sa avè l. M de twa jis de li menm. Men kòman misye bay? Kòman bay yo jiskaprezan? Frè pa m. Yow man, ou konnen m ta konn sa anpil. Avan yè, nan jou pase yo la, mwen di w, li te envite m lakay li. Donk, li gen lakay. Bèl bagay ki fèt la. Bèl bagay, bèl bagay. Manman l, papa l tout. Bon, papa pa t la non, manman te la. Manman te la avèk yon lòt bwòdè, ki se mennaj sè manzè a, bagay sa. Ok, ok. Epi. Yow, kòmansman, bèl bagay, bèl akèy nèt men, manman ban m, yow man, a tab man, n ap manje, epi manman ap poze m kesyon, e ki fanmi mwen, ki kas m sòti, bagay sa yo, epi m ap esplike manman bagay yo, epi m di manman w ap etidye, manman w ap etidye, epi manman ap pale yon pakèt bagay, yow brother, waw. Sa k pase? Ou gon kote ou pa ka reponn ankò oubyen? Bon, lè menm sa k pase. Lè m di manman m ap etidye, oh, manman estomake. Kòman sa? Li te panse m t ap travay deja. L ap di m vin la, m pa fwa, m pa sèvi, m pa bay chè, bagay sa yo. Fè yon bò. Men non, sa pou pa gen, pa gen moun ki fèt. Depi w fèt ou genyen. Exact. Si w renmen a pitit li, pa jou pase yo, ou deside ou menm ansanm avèk ti dam nan, nou parèt la nan lakou a, avèk ti dam nan fò w al vizite yo pou la premyè fwa. Sa vle di gon fason li dwe abòde w, aprè l fini, la mande konsèy de ou. Sa vle di si w ap etidye, ou gen tout chans lè w fin etidye, pou jwenn travay. Yow brother, m sonje men m avèk tout avni mwen. E kisa w fè menm? Kisa w fè? Brother, lè m ap esplike manman men sa m fè, kiyès mwen ye, manman pete ka voye a men. Li mete m deyò lakay li men. Nan fèt la li fè tenten? Li mete m deyò lakay li. E konsa nou te gentan sòti. Jodi a pa Lendi pa leve bonè. Mezanmi, m degaje m rapid pou m sòti. Gade kote l met bagay sa yo. Sa w fè menm? Bon, sa m di l, bon, li mete m deyò. M chwazi sòti epi. Pa di m, pa di m fè bri a manman non. Non, oh, pa di bagay sa. Nèg eklere m ye. Se vre nou pa pòv. Nou pa gen mwayen, brother. E kisa pou m fè? Kisa pou m fè? Yo, pou mwen di w, Benji, bay vòl 10. Li fè tout mwayen posib pou retire wont la pou mwen. Li kanpe nan figi manman, li di manman sa l pa vle wè a l ap wè l. Yo, mezanmi, ay pou m pa genyen. Kounye a la, men sa w fè. Paske w konnen, mwayen gentan la, paske ou konnen malere avèk yon moun ki age pa sa de bagay diferan. Kounye a, ou sa pou fè, si manman pa dakò, si manman pa dakò, pa ret fokis sou manman pa dakò a pou fè bak. Non, m pa fè bak. Jis jwenn fanm nan, fè fanm nan kwè nan ou. Paske manman ka vin dakò apre, si l wè fanm nan dakò. L ap vin, li menm tou l ap vin dakò apre. Sa vle di kounye a la, ou pa gen anyen, ou pa gen machin, moto, yo sa pou yo ye. Men, si fanm nan aksepte pase mizè avè w jodi a, nou pase mizè ale, n ap monte, n ap monte, yon jou, ou ka rive yon degre, se ou k gen manman. Toujou fè fanm nan, toujou fè fanm nan kwè nan ou, toujou ba l bèl ti pawòl. Sa vle di lè manman pale, pa okipe manman, epi toujou ap tape manman. Bon, lè m pwomèt li deja, m pa fè l. Donk, li pwouve m vrè santiman li gen pou mwen, e li se yon moun ki renmen avèk tout kè l. Li renmen jan m ye a. Sèl bagay frè, Li se yon chè wòlè. Travay, travay, jere fanm nan, fè l kwè nan ou. Paske gen yon sèl grenn bagay pou fè, fè fanm nan kwè nan ou. Fè l kwè nan ou, epi fè l gen konfyans nan ou. Paske si l pa gen konfyans nan ou, l pa kwè nan ou. Bon, nenpòt sa yon moun di, nenpòt ti van ap fè l doute. Sa vle di si manman, manman ki manman l, l ap ba l wi, li prèt pou kanpe, li prèt pou di l a, nou pa ka kontinye ankò. Men si w pran tètèy, sa vle di ou chire pawòl, ou konnen fanm. Sa vle di aparans, jan w prezante a, sa vle di gen de ti òf ou fè fanm nan tounen. Ti sipriz fò w ap ba fanm nan tounen. M ap jere tout bagay. M ap jere tout bagay. Pa pran detay, konprann? M ap jere tout bagay bro. Enben, an gwo e konsa menm. Jere ba jere tout bagay. E manman pou ou kontinye de kote. Sa vle di menm si te fè ti bagay ansanm avè w ti fache. Non, m pa di sou manman. Manman, bon m di w, m kapab di w sèvitè, manman, li se yon, m kapab di li se yon wòl pou mwen ki gen pitit fi bòlè. Si se konsa lari ye bòlè, m garanti w m bay plen pitit fi tou, m bay, m bay kèk la chèk bòlè. Li pa sipoze aji konsa men ou konnen se paran li ye. Men kounye a rezilta, rezilta m ap tann nan men w se Pa lage fi a yon may. Ti sipriz, bèl ti pawòl, e konsa ou prezante devan fi a tou. Epi pa kouri tounen lakay ankò non paske ou pral nan yon sitiyasyon. M ap tounen lakay, just n ap jere sa, malgre pou mwen di w bro, ti fi mwen pèdi tou la, nan lè tout lakay li avèk ti fi mwen pèdi bro. E vre. Yo. Chaje. N ap jere tout bagay. Ebyen bro, m pa kite bro tounen men. Ebyen monchè, yo mèsi pou konsèy yo man, yo, ou son bon, ou son bon zanmi bro, man. Jere tout bagay frè. Pase m ta vle w gen fanm nan men. Yo, m genyen deja, m ap jere l e m ap pran moman an bro. Bon, antouka. Se sa m, sa ou panse a bro. Pase sa. Yo, wè, ou ta wè. Yo, ale la. Ale, yo, wè, anpil respè man. Respè. Dakò man? Yeah. Ciao. Ciao man. Salut papa pou mwen. Ya, m ap fè sa, m ap fè sa. San pwoblèm. Bien, bien. Sa m ap fè la? M ap soti. Mesye! Men pitit fi m, ou pa konn moun nan. Pou l deyò. Men m pa bezwen konnen li, jis mouchwa li tonbe. Oh, sa dwe ye. Jis mwen ap pase, mouchwa yo tonbe pa. Oh, mèsi anpil. Madam, ou gen bèl moun wi, ou gen bèl pitit. E m renmen fason demwazèl w ap fè a. M remèsye nou anpil. Mèsi mesye, mwen konnen m gon bèl pitit fi. Mèsi bokou. Dakò. An palan de sa, ou se moun bò isi an? Wi, mwen se moun bò isi a, m rete la nan gwo kay blan sa a. Oh, bèl kote wi. Ay, sa e moun bon kò k ret la wi. Oh wi, ou mèt di sa. Tèt chaje. An palan de sa, mwen, non pa mwen se Vigo. Non pa mwen se Madam Benadette. Madam Benadette? Oh. An palan de sa, bon, mwen menm, mwen se moun, m pa tèlman ret twò lwen. Mwen genyen biznis mwen ki pa tèlman lwen la. Bon, se machin mwen ki an pàn, alò m ap chèche yon kote pou m kapab rezoud pàn nan ki fè ke mwen apye. Kòman pitit fi w lan rele? Se Lendji. Lendji? Wi, se Lendji. Ebyen oke, pa gen pwoblèm. Alò, mwen remèsye nou pou jantiyès nou. Mèsi anpil. Ebyen oke, mesye. Oke, yon lòt fwa. Lendji. Dakò. Mami, ann ale. M pa rekonèt mesye. E ou pa rekonèt li, epi ou kouri bay adrès kay ou pa. Alo? Wi, wi se mwen wi. Oh, bon sa k ap fèt menn? Yo, m sot travay la man, fatige man, tèlman fatige man. Oh, non man, djòb m te ladann lan, m te kite l bro. Oh, yo, nan lapolis la lage l kounya bòs. Ah monchè, monchè ou konnen bagay yo konsa yo ye paske ou jèn ou pa ka ret chita menn fò w travay menn ou konprann, fò w travay m oblije lage m nan lapolis lan menn oh kòmandan but kòmandan an but li ladan l wi menn men m poko vle l kounya ou konprann m oblije ya m ap frape di di wi menn. But m konnen nèg yo move vre menn men map trè pridan menn trè pridan ya nèg yo nèg yo banm materyèl monchè nèg yo banm materyèl frè e gen lòt materyèl kap vini toujou menn ya m apèn rantre lakay la wi menn map fon ti repoze epi m nan chanm nan la on ti dòmi banm paske w konnen nèg travay anpil menn ya bon nou sot frape menn nou konnen nou la pou pwoteje sèvi menn depi yon nèg pa an règ menn nou pa ou ya depi yon moun soti pou vyole lalwa menn nou la pou nou mete w ya nou la pou nou fè w respekte paske nou la ou deja konn wòl lapolis la deja pwoteje sèvi e menn pa gen pwoblèm non frè m kontan tande w menn mèsi pou apèl ou. E m al repoze m la tou paske fò m al frape menn. Demen si Dye ve fò m al frape menn. Ou konnen. Depi n deja pran angajman deja menn fòk nou bay sèvis. Ya, ebyen ok menn. Pa pwoblèm menn. Ha monchè kite m avèk kòmandan menn. Ebyen ok frè. M lage w. Nèg yo gentan ap rele m kòmandan mesye. Oh. Ye patwon pa m, sa k gen la, kòman bagay yo ye? Monchè, patnè m gen kontwòl bagay yo wi baz. Ou te di m se yon dam ki rele. Bernadette pa vre? Kòman lòt ti dam nan rele? Lendji? Ebyen pa gen pwoblèm, tout bagay sou kontwòl. Tande, m gen kontwòl tout bagay. Ou mèt fè kè w poze, m gen kontwòl tout bagay. Dakò patnè pa m? Dayè m te di w m ap jere w. Dayè m pa gen pwoblèm, m ap jere w, mwen, kòm w ap jere m tou. Oke? Pa gen pwoblèm, mèsi anpil. M ap tann ou wi pou nou fè plis pale. Dakò patnè. Se vèt sa. Anfèt menm, kòman sa ye? Byen menm, kòman w rele m? Mèt koze bon, ou konnen. Bon, si m pa gen pou m ba ou, m gen pou m di w. M tande w. Bon, ou konnen lè m t al lakay ou dènye fwa, bon, nou te planifye yon plan sou fanmi an. Bon, nan kalkil pa m, m wè plan an pa bon. An nou chanje plan. Ou konprann? Poko, poko, poko. M pa fin tande sa w di m nan byen. Plan pa bon nan ki sans? M di w plan an pa bon pou mwen, pou vi pa m. Ou konprann? Pou repitasyon pa m tou. Pa pale m de vi pa w e vi pa m. A monchè, gade w, gade m kapab di w, ou abitye nan domèn nan. Mwen menm se premye fwa mwen antre nan yon domèn konsa. Premye sa m fè w, sèl pwopozisyon m fè w. Paske m pa fin fè w twòp konfyans. Li kredi tou, ou konprann? Paske lapolis gen dwa kwaze w lè pa m epi w mele m. M te toujou di sa. Konprann? An nou chanje ide. Alò, men sa m ap fè. M ap veye, m pral lakay moun yo, e m ap gentan planifye avè w tout sa. Epi m ap kite pwoblèm la rezoud. Oke? Epi m ap mete w, n ap ansanm. Lè m ap deplase, m ap di w. Konprann? Epi m ap di w, m ap di w tout bagay nèt, m ap esplike w tout bagay nèt. Aprè w ap konprann lè m pa la, epi m kwè, bon, sa m ta vle pale w la, m pa ta renmen pale w menm bagay. Se, ou konnen, jan de bagay sa pa renmen nan lari, m pa konnen si w ap envite m lakay ou. Bon, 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 ou vle fè m konprann ou gentan chanje ide, pa vre? Ya, m oblije chanje ide paske m di konsa m pa fè w twòp kredi. Ban m di w. Ou mete m sou yon kou, pa bliye ke ou gen yon pakèt kòb pou mwen, ou mete m sou yon kou pou m te ka tire lajan m nan. Kounya, ou vin avèk yon dezyèm plan. Yo, tande byen. Ban m di w byen, ban m di w byen. M tande tout sa w di m yo la. M konprann. Ebyen, si w konprann. Men a yon sèl kondisyon, brother. Ou wè dezyèm kou sa? Ou wè si l rate, se tèt ou k ap pase. Ebyen, w ap fè m menas. Bon m di w, M pa fè w menas. E ban m di w. Vrèman, m pa demòt, m pa dwe w. M pa janm demòt. Fò w konnen, lajan pa janm vid. Se kretyen vivan ki ou konprann? M pa janm gen mòd anpil. Se sèl mwayen m ka pa pwomèt ou lajan. Oubyen m ka fè yon lòt mwayen. Ok? Se pa aksepte sa frè pa m, w ap tann lè m gen kòb la epi m ba ou l. M kwè yon vi, yon vi pi bon ke lajan. Si w pa gen vi, ou pa ka fè lajan. Ou vle di m? M p ap fè moral ou non, men ke se sa li ye. Si ke m pral nan yon pozisyon, m wè l p ap fè m byen, m oblije chanje estrateji. M oblije chanje plan. Ok? Men ke si w pa dakò plan an, frè pa m, m ap kreye yon lòt mwayen pou mwen èd ou lajan. Kòman sa? Konprann? Ban m di w. Solèy la cho, frè pa m. M tande tout sa w di yo. M pa di yo ni pa vre ni se vre. Men m di w yon sèl bagay. Ou wè devan lajan m, m pa janm bay kout men. Ou wè, trayi lanmou la. M di w sa klè. Kòm ou di m, prefere nou pran randevou pito pou n planifye dezyèm kou nou pral fè a. Dezyèm. M ba w yon dènye chans. Yon dènye chans. Ou poko tande m? Yon dènye chans. Ok, frè pa m. Alamèt ke w trayi m, m panse se sa k ap pase. W ap envite m lakay ou oubyen m envite w lakay mwen? Pi meyè se ou ki envite m lakay ou. Pa gen pwoblèm. M panse ke pita n ka wè, m pa konn si w ap disponib. Ok, pita. Tout kou, m pa bezwen konn si w ap disponib, si w p ap disponib, pita tcheke m paske m gentan pa ka tann ankò. Depi w ban m bri m ap vini, ok? M kwè kou sa, m espere ke l ap pase, ok? M swete sa. M swete sa. Bon, si l pa pase, bon, m panse ke m sorry pou ou. Se pwofesyonèl. Sa w pral fè a, se w t konnen mwen, m pa konnen. Nou konprann se w ki met pwofesyonèl ou deyò pou reyisi kou an. Bon, m konnen m di w, men. M ap remèt ou lajan kanmenm. Antouka, m pa nan anpil pale anpil, brother. Gason pa konn nan anpil pale anpil. Non, monchè, m gentan fin pale. M swete ke w vin kote m pita menm pou n ka planifye sa pi byen. M gentan fin pale. Konprann, m swete ke w vin kote m. Ya, pa gen pwoblèm. M ap toujou ret zanmi, ok? Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Enterese. Sa misye ap ban m chalè di lajan. Misye pa konn kote n ap viv la. Mesye, si plan, si misye pa bat pou fè plan, ebyen, al jete l nan yon lòt vil. Ou konprann kot misye pral. M chache tout kontak mwen. Kot misye pral jwenn mwen ankò? Mwen santi m fatige manmi, tèlman m fè mache. Ou menm w ap di, ou menm w ap di w fatige, ou pa konn kisa k ap domine m la. Mesye a m sot konte sou wout la se avè l m ap panse e li k nan lespri m.